Gen la, gen la. Ah, kenbe m pa bon menm. Sa w gen? M gon pwoblèm k ap domine m, pwoblèm sa tèlman ap domine m, Kerry. Pale avè m menm, ou rele m e sa k fè m vin la. Ah, Kerry, se yon sekrè wi. Ah cheri, ou mèt pale avè m. Ok. Ou konnen avan yè swa, m gon kouzen mennaj mwen ki te vin wè m. Lapli t ap tonbe tou sa. Ou konnen depi lapli ap tonbe, ou konn sa k ka rive. A kouzen mennaj mwen an te rete dòmi. Kerry. Sa k pase? Ou konnen m te gon anvi. M fè lanmou avè l. Bon, sa ka rive tout moun. Èske m se yon bouzen pou sa, Kerry? Bon, nan ka sa, m pa ka di w se yon bouzen non. Mwen w jis ap fè staj. Konsa w wè? Wi, sa k gen ankò? Ah, Kerry, sa poko anyen la. Ban m zen non pitit, ban m zen. Yè swa, papa mennaj mwen an vin wè m tou. Kerry. Sa se yon lòt bagay. M te tèlman pa ka kenbe ankò. Konnen m fè bagay a papa mennaj mwen an. Ooh. Èske m se yon bouzen pou sa, Kerry? Non, la, ou poko bouzen toujou. E vre? Ou jis ap fè entèna. Menm mwen wè si w ban m yon bagay, la ankò ou pa bouzen. Ou jis yon manman bon kè.